Mesye, wè jodi a, m ap achte yon tafya. De benen vini m p ap ba l ladan. Byen rapid. Paske yè swa, misye bwè tout tafya l ale. N ap pran misye jodi a. Oh, adye la mesye tog yo. Misye pa sou non l ankò menm. Adye la tog la. Kot tafya, kot tafya, w ap vini. Tafya ap lòd mwen. Ni tou tog menm pa nan bagay achte pil tafya. Li pa nou lòd tafya, li vin bwè tafya. Se tou ap pale kaka e menm. Adye la tog la. Ap pale kaka. E tog nou wè la pita la mennen nan bouzen nou prale frè m. Ebyen tog pa konn gen fanm non frè m. Ok wè, men tafya papa m ap kase tou pou li bòs. Ah m konn sa frè m, ou pa bezwen pale anpil. Men tog nou wè la talè konsa fò m bwè tafya menm. Bon dayè, ou mèt fè sa w vle frè m, ou pral fache nèt menm. Ay menm la m pa gen la menm. Lè nou rive sou li, konn sa n ap fè konsa. Respè. Gen la mesye tog yo. Tog pa bay respè non piti. Mesye. Mesye. Agyen, agyen, mesye. Mesye mwen m ap pase la mesye, mwen depi lontan mesye mwen kanpe la. M tog deja wi men m vle vin plis tog mesye. Sa n panse? Sa w vle di pa la? Mwen vle vin yon gwo bout tog. Men ou vle vin gwo bout tog la, sa w vle di? Kisa w vle di? Sa w vle? Mwen vle antre lan mitan nou mesye. Ou vle antre lan mitan nou. Pou antre lan mitan nou frè m, fò w konn prensip la, men atansyon. Kiyès ou ye? A e premye fwa nou wè nou sou Gwo bout tog lan lari a m ye menn. W ap fè nou menm, nou k ap fè gate a la. Misye tog nan gaye. Misye gen nèg sa. Wè lè m ap bay respè m banm mouton an ale. Respè. Nèg sa yo gen tog yo. Nèg sa yo gen stil tog la mesye. Ebyen mesye, wè pou n antre nan baz sa. Yes. Ou pral gen 4 prensip. Depi n pa ka aplike yo, nou pa ka tog, nou pa pral monchè, bon e tog mwen ye, monchè. Wè premye prensip la mesye. Ok. Tog pa sipoze bat laponyèt. Klè! Ou wè dezyèm prensip la mesye. Nou pa ta sipoze damou fanm ditou, ditou, ditou. Klè! Wè mesye, twazyèm prensip la mesye. Chak fanm m sot koupe, vin a videyo a, pote nan baz. Klè! Epi mesye, wè katriyèm prensip la. Wè tog pa bay aksè avèk fanm nan telefòn. Sa se katriyèm prensip la. Klè! Epi lè fini tou mesye, m pral pase nou tès la. Ou wè jwenn li la, se fanm n ap tann. Pa gen yon pakèt medam ki pral pase la, y ap pase, nou pral koze fanm nan. E lè sa m pral wè se nèg kout moto la. Wi. Mesye wè, e tog mekanisyen m ye mesye. Ann ale, ann moute yo. Misye fre, misye fre, mesye. Mesye. Tog nou ye. Ann poze la, ann poze la. Ok. Si mwen bwè tafya mesye. Oh, non. M pa konn bwè non men menm. M konn bwè. Ou pa tog bòdè. Ou pa tog bòdè. Ebyen mesye m ap eseye. Lè w bwè tafya, w pa fè min wi bòs. Non, m p ap fè min, m ap boude. Misye deja lèd deja tou bòdè men. Mesye, m pa renmen nèg ap jip sou mwen mesye. Bagay sa. Mesye mwen le di. E babi m balo babi. W ap pase la w wè nèg tog yo la pase konsa. M balo babi. Oh, nan kay tog li la pou l wap di sa pou l fè w. E mwen k pou di w bon mari w. Oh, sa l te ye la? Oh, e se mwen k pou di w bon mari w. Tog ap pale avè w. Oh, oh. Fè teyat. Oh, E sa l kenbe bò lari a fè la? Tog resekl la wi. Pa konn tog sa, pa konn tande pale de tog sa. Oh, tog kisa? Pa konn tande pale de tog. Ale bòdè menm. Ale frè. Ale, ale, le di, lage pou le di. Tout moun sal. Mwen ba la. Nan kwa sos kot yo de le di. Misye, misye kòmanse, wè misye. Yo, bòdè men, ou kalifye bòdè men. Misye kalifye, misye kalifye. Ou lan baz bòdè men. Ou kalifye. Vin la bòdè. Ou kalifye. Nou pral teste tog mekanisyen. Mesye m anpil, mesye m anpil. Nou pral teste misye. Yo, mesye tog yo, gade yon fanm k ap vin la. Gade yon lady. Yo, ou wè fanm, lady sa bòdè, nou pral voye tog mekanisyen al koze. Yo, bòdè men, men egzamen men, degaje w. Egzamen bòdè. Poze w, poze w, poze w, poze w, poze w, poze w. E lady m ba l ou lady. Sa pou fè mesye? Lady tog ap rele w m ba l ou lady. Oh, l ap vini l ap fè kapris. Sa maye lan fanm lan, men. E lady. Lady men. Sa pou fè? Nèg la ba w l pran l cheri. Oh, nèg la ba w sa pran l. Pou m fè kisa? Nimewo la lady. Nimewo? Klè. Pou la premyè fwa ou wè m ki t ap mande m nimewo. Oh, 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 Lady met nimewo. Men grimas ou mesye. Oh. Avèk telefòn ou an. Lady. E sa n kanpe la fè bò lari an la? Ou tou madanm mwen lady met nimewo. Avoye manzè ale men. Deplase men. Ale lady. Tog pa konn damou lady. Se sa nou, nou bon mesye, tog bon? Ou kalifye, ou kalifye, ou kalifye, ou kalifye. Oh, tog! A ou se? Kalifye.